Nou salye tout moun. Depi w tande vwa sa, ou konnen deja se Robenson Trading ki nan kay lan. Men petèt anpil moun, petèt jounen jodi ap panse di kèt, sa fè lontan ke yo pa tande m, sa fè lontan ke nou pa gave yon videyo sou kanal la. Sèt, nou konsyan de sa. E se si m panse ke w ap kapab konprann nou, paske tan yo te vrèman, vrèman, vrèman okipe nan men nou. Nou te vrèman surcharge d'activité, men ke nou vle ou non, kanal la se pou nou. Nou renmen tout sipòtè nou yo, nou pa ka kite l kraze. Jodi a nou vini avèk yon videyo pou ke nou pote yon ansanm d'eklèsisman sou kesyon vòl, pou nou pale w de vòl chatè e se si vòl komèsyal. Men avan menm ke nou devlope kontni sa, nou prè pou nou koube n byen ba, pou nou remèsye tout fanatik nou yo, tout sipòtè nou yo, pou nou di yo byenvni nan Robenson Trading ankò yon fwa. Mèsi pou sipò w, mèsi paske w toujou kite yon ti like pou nou. E tou, ou toujou ede nou pataje yon videyo. Sa fè n plezi. E ou menm ki poko abòne kanal la, m espere ke w ap fè sa e sa ap itil nou. Finalman, anpil moun pa ka konprann ki diferans ki gen antre yon vòl chatè epi yon vòl komèsyal. Sa m panse sa se yon gwo dout li ye pou anpil moun. E se si, mwen menm pèsonèlman, mwen konnen l, paske mwen nan domèn nan, se sa k fè w ap gade la, si w gade la, sa se Robenson Trading, pa egzanp, si w rantre sou Google oubyen m pa konnen Firefox, depandaman de navigatè ke w ap itilize an, ou ekri Robenson Trading in Tourism, w ap wè tout done de Robenson Maurice, kote n sitiye, kote n baze, CNPJ nou, ki se sa n rele patant an Ayiti a, tout sa. Nou sanse lage a de gidon nan domèn trading, nan domèn vwayaj la, an espesyal. Kisa yon vòl chatè ye e kisa yon vòl komèsyal ye? Kisa k diferansye de vòl sa yo? Sa se yon eleman m panse ki vrèman enpòtan, yon eleman m panse ki vrèman yon pwen fò pou ke nou touche jodi a. Yon vòl chatè, mezanmi, se yon vòl ke yon ansanm ajans oubyen yon ansanm de moun reyalize. Yo reyalize vòl la a tandans ke yo envesti yon kantite kòb pou ke yo fè yon lòt kantite kòb. Sa vle di kisa? Ou fè yon envestisman de X. Sèt, vòl chatè lan tou, dèfwa, li kapab defisitè. Li kapab defisitè si e sèlman se ke liy ayeryèn nan te deside ba w yon Boeing tèl, epi Boeing li ba w la li gen yon pri, lè n di Boeing nan mezanmi sa vle di avyon, avyon li ba w la li gen yon pri, epi lè w gade ou menm, ou gade kantite moun ke w ta sipoze genyen pou fè vòl la ou pa genyen l, lè sa ou oblije chanje Boeing. Sa tou konn fè tou dat vòl yo chanje. Men èske w ka pèdi kòb tou nan vòl chatè? M ap di w, li vrèman difisil pou ta pèdi yon kòb nan vòl chatè. Poukisa? Se yon list ki fèt. Si w pa vwayaje, liy ayeryèn nan konnen w pa vwayaje, e moun w achte tikè a tou, paske se pou yon vòl komèsyal li ye. Vòl komèsyal yo, yo menm, yo sanse redwi, oubyen m te ka di yo sanse kouvri tout, yo sanse, m ta di kouvri tout, yo sanse kouvri tout estrikti oubyen tout règ, tout lwa ke yon vòl komèsyal genyen. Men yon vòl chatè se yon lòt bagay, se sa fè m di w si e sèlman si ke w pa ta vwayaje oubyen ta gen yon ti dout, ta gen yon ti erè, pa enkyete w, vòl lan ap ankò posib. Anpil moun konn di kèt bon, vòl la pa fèt tèl lè, kisa k pase, tou sa. Men sa ka rive, li ka toujou fèt. Pa egzanp, si m pran le ka men menm, nou te gen yon vòl ke n te ajanda pou le 10, ki pa t rive fèt le 10 pou de rezon ke n sot di w lan la, vi avèk efektif ke n te genyen an, nou jije ke si n fè vòl la le 10 l ap defisitè, nou te oblije voye l le 18, paske n gen yon majorite kliyan ki potko peye, e se si tout kliyan yo te peye, e se si vòl la te reyalize le 18 avèk siksè. Yon vòl komèsyal se kisa li mezanmi? Yon vòl komèsyal se yon vòl nòmal, se yon vòl ke nou konn abitye pran deja a, se vòl ki gen tout règ yo, ou pa rive alè, ou pa rive alè, ou pèdi vòl lan. Lè sa a, ou gon montan w ap peye, ki se, m te ka di sa m rele yon taks ke w ap peye. Oubyen, ou ka menm pèdi tikè a menm, depandaman de ajans ke w achte biyè a. Paske si ou rive an reta nan yon vòl, sa pa vle di ke ou pèdi biyè a. Fò n klè sou sa. Gen nèg, si moun, si gen nèg, si e sèlman si ke, si e sèlman si ke kliyan an rive an reta, li tou di kliyan li pèdi tikè a. Men li pa fòseman konsa. Depandaman de ki tip de biyè ke ou te achte. Depandaman de tip de biyè a, ou kapab toujou rekipere vòl la. Sa m panse se te, m te ka di, eleman de fòmasyon ke n te pote pou ou sou kesyon vòl chatè. Men pou fè vòl chatè lan tou mezanmi, pa bliye moun w ap bay lajan tou fò w gen kontak li mezanmi. Paske w pa gen okenn anyen a wè avèk liy ayeryèn nan. Piga w voye yon lajan ba yon moun, epi w panse w pral akize yon liy ayeryèn di l pran lajan w. Liy ayeryèn nan pa konn afè w, li fè yon kontra avèk moun k ap fè w vole a. Ok, pa egzanp, imajine m ta di Robinson Trading angaje de yon vòl. Si m angaje de yon vòl, ni Azor ni Gòl, kèlkeswa konpayi ayeryèn nan, li pa konn de dosye anyen de ou menm. Se mwen k ap emèt lis lan ba li. Li tou senpleman ban m chèz yo, mwen menm pou m plen yo moun. M ap emèt li lis lan, li menm l ap gen lis moun sa, l ap ouvè checking pou moun sa yo. Ok, l ap ouvè checking sou pou moun sa yo nan sistèm li an. Se pa yon vòl kòmsi pandan mwen menm mwen lanse l, ou menm w ap ka achte l lòt kote. Non, si se mwen k lanse l tèl jou, chak fwa w rele konpayi a, konpayi a ap di w li gen vòl tèl dat vre, men referans lan se entèl. Ok, sa a se sou kesyon, se tout detay m panse ki evidan ke m te ka bay sou kesyon vòl chatè, piske domèn nan nou ladan l, anpil moun tou gen ti pwoblèm. Men pa bliye, ou menm ki Ayiti, ki gen viza Brezil oubyen ki gen rezidans ki Ayiti nan moman an, n ap gen vòl nan janvye a kanmenm, ou kapab toujou antre an kontak avè nou. E se si pa bliye tou, aktyèlman, si e sèlman si ke ou wè n ap, ankò yon fwa, ap kontinye dans l'air, nou kontinye dans l'air se vi avèk Robinson Trading and Tourism, kote ke n gen sèvis de vwayaj, nou gen biyè davyon, nou gen rechaj telefòn entènasyonal, nou gen tou MonCash, oubyen m te ka di transfè lajan pou Ayiti, epi nou gen biwo transfè MoneyGram, Western Union, Unitransfer e Cam Transfer. Nou gen tout sa yo disponib nan Robinson Trading an. E se si nan Robinson Trading lan tou, ou kapab resevwa transfè lajan. Sa vle di sa son kokennchenn nouvote. Pa egzanp, sitou nan rejyon West Santa Catalina a, lè yon moun gen yon transfè nan men l, dèfwa se nan grate tèt pou l resevwa l. Nou menm non. Se sèlman si lajan an li se yon gwo montan, w ap oblije gen yon nimewo kont, n ap fè yon kadastra pou ou pou ke ou menm ou kapab resevwa kòb la. Si w pa gen nimewo kont, lè sa a w ap oblije itilize yon lòt non pou kapab resevwa kòb la. Paske si kòb la gwo, nou p ap ka ba w yon volim lajan nan men w. Ok? Sa se te eleman de fòmasyon ke n te pote pou ou. Pa bliye Robinson Trading se biznis pa w, Robinson Trading se pa w. Ou menm ki sipòte Robinson Trading, mwen remèsye w anpil. Tout kliyan m yo mwen koube m byen ba e m mete chapo ba devan n pou m di n mèsi piske n fè m konfyans paske nou kontinye ap fè m konfyans. Pa bliye, ou menm ki poko abòne, abòne pou nou mezanmi, sa ap vrèman itil nou, kite yon ti like pou nou paske nou vle grandi chanèl la. E se si sa fè yon nonm de tan vrèman ke nou pa pwodui. Mank de pwodiksyon nou mezanmi se ke nou ap travay e se si n ap etidye tou. Sa kidonk sa kreye yon fatig konplètman e se si tan yo vrèman pa disponib pou ke n ta di ok n pral nèk pote boure nou pwodui yon videyo non. Sa vle di ke nou te oblije pran tan n, nou pran san n pou n tounen sou beton an pou n frape. Mwen remèsye n ankò yon fwa paske n te chwazi ban nou yon ti tan, kite sa w t ap fè, ban nou 5 minit, ban nou 10 minit pou gade yon videyo pou nou. Sa fè n anpil plèzi, mwen kontan paske w te ban nou ti tan sa. Mèsi anpil, se te Robinson Trading ki te lakay ou. Mèsi anpil.